Ankò yon fwa, just pataje. Paske sa m pral di a enpòtan. E nou konnen, depi lòt jou, m ap poste anpil sou kesyon djakout. E sa m ap poste yo, dèfwa yo deranje moun. M te gentan konn sa. E gen de moun ki ekri m, swa sou Messenger oubyen sou WhatsApp. Gen moun ki rele m tou, ki di a monchè Marco, e a, se ekip mesye, se djaz ou. A pa fè sa m di a, chè sorry, men nou konnen m gen anpil respè pou nou, men depi nou wè m poste l, se bagay ki byen kalkile, m p ap efase anyen. Paske sa vin pase. Tout moun konnen ke Marco se yon nèg k ap sipòte Djakout. Nou di moun sa, m pa fanatik Djakout. Lè pou m te fanatik Djakout la pase, ba lè m jenn ti gason Ayiti, a, konn a. M pa fanatik Djakout. M sipòte Djakout. Paske m kwè m se youn nan animatè. Lè Djakout te fè tout tan kanpe pou m pa di kraze, m te toujou ap jwe Djakout nan cho m. Toujou pale de Djakout. Lè mesye yo plizoumwen tounen, m still ap jwe Djakout. Vin gen ripti ankò. Bon, mesye yo pa t menm kwè nan Djakout la, mwen m te toujou kwè, m toujou ap jwe Djakout. Ok? Bon, nèg yo vin fè akizisyon de Junior Bonheur, menm lè yo pa t janm prezante l, se yon videyo ke Pouchon te fè a misye. Men ekip Djakout la, o gran konplè pa t janm prezante Junior. Bon, pa gen pwoblèm. Nou konn Djakout nan studio. Lè m pale a Pouchon, m pale a Maman, m pale a tout nèg yo, Junior, Djakout nan studio, Djakout ap travay. Ok, Junior gentan chante, Anie Alerte, tout envite, tout moun gentan chante sou album Djakout. Dayè, gen nòt ki te soti ke grand premyè djaz la ap fèt, oubyen album release ap fèt Paris. Carl Bentley, ki se youn nan moun ki envesti nan djaz la, te poste l, tout moun te poste sa, tout moun kontan, tout fanatik kontan. Menm moun, bon gen Harris RFM ki te gen pwoblèm oubyen ki te fache a Djakout, misye te tounen nan djaz li. Paske li di, a fò m bay sipò a. Anpil nèg, Leroy, tout nèg ki te gen pwoblèm ak Djakout vin tounen paske plizoumwen yo wè yon espwa nan djaz la avèk Junior Bonheur, anpil lòt moun. Oh oh. Mwen menm, k ap pale avèk moun ki anndan Djakout, k ap di m, yeah, tout bagay anfòm, tout bagay oke. Menm Welsley, lè m pale avè l, di m tout bagay oke. Aprè lè m pale avè l, di monchè, ou konnen m te vle jere bagay yo, m pa t vle met tout bagay deyò, men pa t janm gen anyen vre. Epi e sa n remèt moun? Pandan n di albòm ap soti an mwa jen, e debi jen sa n jwenn se drama anndan djaz la. E pou moun ki gen pwoblèm pou sa ke m poste, de Djakout oubyen de Pouchon k ap joure a Roro, de Rocky k ap joure Roro, jan m te di l, si m rejwenn ankò m ap reposte ankò. E m kwè m gen dwa pou m poste sa, paske m se youn nan moun ki sipòte Djakout, dayè m pa jwe bagay lajan ak Djakout. M raple m yon lè, gen yon mizisyen Djakout ki te rele m pèsonèlman ki di a monchè yo, pou jan m wè w sipòte Djakout, men tèl bagay, tèl bagay m pral fè. M di nan, pa gen bagay konsa. Pa bezwen lajan Djakout konsa mwen. Gen lòt jan m ka fè kòb ak Djakout men kesyon nan yo pral ban m ti kòb. M pa jere bagay sa a, paske se yon nèg ki frekan. M konn anpil mizisyen nèg yo gen pwoblèm sa a. Se nòmal si w rele Marco antanke animatè, gen yon platfòm, monchè men tèl bagay, men tèl bagay pou pwomosyon yon lòt bagay, men an pral tcheke yon ti zanmi, pa bagay konsa monchè, m pa jere bagay sa a nèg. Ok. Dayè, tout sa w wè Tania t al di nan Guy Wewe oubyen nan Sak Cho, Walky, m gen tout bagay sou telefòn mwen wi, nan voice, m gen tout nèt. Bon gen bagay ou pa di m gen tout. Poutan m pa t mete yo deyò. M konn, m te gentan konn anpil non mizik sou albòm Djakout, poutan m pa t mete yo deyò. Tout lè Anie Alerte ap chante, m te gen tout video, tout bagay sa yo. Poutan m pa t mete yo deyò. Paske gon bagay m t ap prezève pou djaz la. M t ap tann yon gran retou de djaz la, ke anpil lòt fanatik t ap tann, anpil lòt animatè oubyen konsomatè t ap tann. Kounye a la, se sa n vin fè. Kounye a y ap di non monchè pou jan w ye nan djaz, fò w pa fè sa. M di non, si nèg yo pa pè fè l, dayè yo fè l sou fowòm Djakout. Fowòm djaz la, kote ki gen mizisyen avèk responsab Djakout. Sa k mete l deyò mwen menm? Bon yo fè l, yo mete l deyò epi n pèp yo pa pataje l. Wè mwen menm, m se yon animatè, plizoumwen yon figi piblik. M gen fanm mwen la, depi n konnen m bat li, m gen videyo kote m bat li poste l. Paske plizoumwen m sipoze yon egzanp, yon modèl. An kounye a Pouchon, Roro, Maman, Ti Pouch, ki fè tout bagay sa nan mizik ayisyèn, e sa n ap remèt kounye a n pral sere pou yo, dat n ap sere pou Djakout. Kounye a m wè gon mizisyen Djakout ki misye Cliff, te di Philippe pa t ap fè sa. Philippe Saint Louis. A bay gade Philippe monchè. Bay gade Philippe. Bon nou kwè nan Philippe konsa, Philippe te fè emisyon, Marco fè emisyon, anpil lòt moun ki sipòte nou fè emisyon, fanatik pale, lè nou vini a bagay Djakout Reloaded, nou wè pa okenn moun ki sipòte n nan dosye sa, Yo di mesye chita pou jwenn yon antant. Nou te respekte moun konsa, nou pa t jwenn antant la pou nou te kontinye a djakout. Dayè nou fè l deja, Pouchon a Shabba joure deja pandan fanatik abiye, depanse kòb yo sou stage, youn ap joure lòt, nou te fè l Ayiti. Nou fè l nan fowòm, nou pataje l kounya nou pa vle moun poste l, nou t ap ri m. N ap di m monchè pou relasyon, relasyon kisa? N ap di m Philippe, mwen m pa konn Philippe nan radyo mwen. M konn Philippe depi atè paske Philippe fè pitit avèk sè patnè m, Junior Raphaël. Dèlma 19, fè pitit avèk Rachel. Pitit misye rele Philippe. Dayè m te konn jwe foutbòl a Philippe nan Privilèj Dispo. Chak jedi, vandredi, m te konn al kay Philippe al bwè bouyon, al sipòte misye. A di m konn misye byen. Ka nan radyo. Dayè m di n sa yon flannè m ye, m sot Dèlma. Tout nèg ou wè k nan mizik, atis, m konnen yo depi atè. Dayè gen anpil nèg m te gen menm fanm avè yo. Anpil gwo atis ou wè la, gwo manadjè, te gen menm fanm avè yo. Rive Dèlma 19, mande pou Mako Antidot oubyen mande pou Bidou Family, y ap di w sa k Mako a, oubyen sa k Bidou a. Lè w bezwen gen respè devan Klass e benyen w benyen. Tout moun konnen Djakout se yon djaz ke mwen yon djaz sipòte. Dayè m pa fanatik Djakout. M te fanatik Djakout alepòk. Pou tout moun konnen Pouchon se chantè m plis renmen nan mizik ayisyèn. Dayè se zanmi m, se ekip mwen. Men si nèg yo pa respekte tèt yo, pa respekte fanatik yo, pa respekte moun ki sipòte yo, m pa ka respekte yo tou. M pa ka pè poste yon bagay, yon deriv nou fè. Fò m montre fanatik yo vrè vizaj nou. Paske si n te respekte yo, nou pa t ap fè sa a. Menm lè m konnen pwoblèm Djakout la plis ke sa. Paske Pouchon reyèlman pa gen a Roro, Roro pa gen a Pouchon, pa gen a Maman, men yo pa ka chita. Li pa senp. Men yo pa pran timoun nan chèf. Depi w al nan gè, ou pa pè bri bal. Granmoun sou nou mizik pa fè dlo a sèl. Nèg ap di non pou jan w ye a nèg. Non monchè si nèg fache ki nou pa gen amitye ankò ki mele m. Sa amitye m a nèg ta pral regle pou nèg la oubyen ta regle mwen. Ou wè m gen Vlad Enjoy la? Ou wè m gen Vlad Enjoy la? Nou dore, djaz mwen. Dèyè tout nèg m kolabore avè yo, m tou di yo sa. M di wè mwen mesye yon liberal m ye. M ap ban nou love la. Lè nou fè sa k bon, m ap bat bravo, m ap poste, m ap fè pwopagann pou nou. Men li pa bon, m ap di l tou wi, n fache afè pa nou wi. A e mwen. Dè m pa, m se yon animatè, m pa janm eseye kraze djaz nèg, vin denigre nèg, m pa fè sa. Men si w fè sa k pa bon an, m ap di l wi, paske lè w fè sa k bon an, m di l. Sa te ka rive si se yon lòt djaz ki te fè sa m pa t poste l wi, men Djakout, m depanse tan m nan Djakout. Anpil fanatik ap soufri, Djakout se djaz ki fè plis fanatik soufri. Nèg yo pa respekte sa. Nou sou yon fòm, olye pou n chita pou n jwenn yon antant, nou ka pa ka zanmi ankò. Men nou te ka toujou kontinye fè biznis lan. Yon albòm prèske fini, nou wè gen anpil fanatik k ap soufri. Olye n chita pou n jere sa, youn ap joure lòt. Yo mèt mwen 3000 dola, joure manman, kounye a m gen m pa poste l, fò yo wè vrè vizaj nou mesye. Si n fache sorry. Fanatik ki fache poutèt sa. Pa swiv mwen ankò ki mele m. Dayè m pa viv de radyo, m pa viv de rezo mwen. Dayè m pa poste anyen pou like oubyen views dayè ou ka peye pou booste Facebook ou, ou ka fè show la m achte robo menm jan anpil nèg. Oubyen la m vin denigre nèg, m vin denigre moun la, m vin joure Vlad Enjoy, m vin joure atis la pou m gen moun, m pa fè bagay sa yo. Nou vle gade m, nou gade m mele m. Men m se yon animatè, m jwe tout djaz, m pwomote tout djaz, m pale byen de tout djaz. Lè l bon, depi l pa bon m ap di l. Nou pa ka gon djaz konsa. Se youn nan djaz ki gen plis fanatik fou Djakout. Omwen, lè n vin a bagay Reloaded la. Kòman misye rele ankò? Kal al nan Romero l di bon pa gen Djakout number 1 ankò si genyen l se Rock ladan pou kwè kounya se Reloaded 3 nèg yo. Pouchon al nan Romero l di e pa vre. Pa gen pwoblèm. Nou vin ava Reloaded nou wè fanatik yo pa dakò. Pa okenn moun ki renmen nou ki dakò Reloaded. Lè yo di mesye se number 1 pou li chita pou nou antant. Si n te respekte moun nou tap chita. Kounya la nap joure, youn ap di lòt betiz, aprè pli de 30 ans nou fè ansanm, kounya la mwen m pral bwèl pou nou, dat map sere bagay pou nou mesye. M chaje bagay nou sou telefòn mwen la, epi m pa poste yo. Kounya la yap di monchè nèg la fache. Who cares? Pitit manmi m banm petèt m pale kò. Epi fanatik kap fè kòmantè tèt anba, mwen m pa grenn nèg ki anvi di yon bagay dèske m konnen entèl pral fanatik pral joure m m pral pè di l. Nan, e ki mele m monchè. Dayè se mwen ki ka di bay moun joure. Èske m ka di bay moun joure mwen menm? E n ap jwenn mwen. m wè mwen menm, Aris, Leroy, ekip mwen. Lè yo gen mwen se jouda m konn nèg sa yo, Leroy, nèg sa yo, jouda m konn nèg sa yo. Nou fou. Nou fòt Maes Nepoz nan nou dwe n ap byen fete, n ap poste videyo n ap di a monchè pou janm gen respè pou post la. Oh frekan frekan mesye Leroy, Aris wi. Pou janm gen respè pou mwen, nou konn gen respè pou moun. M sonje lòt jou la m ap jwe yon, kòman sa rele ankò? Zafèm, m ap pale de Zafèm. Oh! Ah Marco se chouchou, chouchou, ah Marco rèd. Kon la m fè lis 5 djaz k ap jwe pi byen m pale de Zafèm, m te gentan tout bèt. M pa kwè nan love nou an, nou mèt kenbe l pou nou. Ah bon madanm mwen menm, pitit mwen menm, fanmi m, manman m, ekip mwen menm, ki mele m nou pa renmen, an ban regle m mwen. Ah sorry. Moun ki konnen m ka di m sa, m se nèg ki saj, cool, respekte moun anpil. Mwen m pè moun. Mande moun ki konnen m Dèlma 19. Dayè m se yon ansyen liseyen, Daniel Fignolé 7 an. M fin lekòl 2008, 2009. Sa di tout bagay 2004 pase sou do m nan Dèlma 4 la, Dèlma 6. Nou wè m ka pè moun? M cool, m saj, m se yon flannè, m respekte moun. M se yon animatè ki pa gen pwoblèm ak okenn animatè. Pa gon animatè mwen la m pa ka bay la men m pa ka enjoy avè l. Mwen menm ki pwoblèm m gen a nèg? Kot nèg la konn kot nèg la? Kounye a m poste a ekip mwen, kounye a moun ap di oh monchè voye m respè pou ou. Sa w pèdi nan Aris, sa n konn de Aris? Sa w wè nan Lewa, sa n konn de Lewa? N ap pale tenten sou Lewa, Lewa pi byen pase anpil nan nou. Se poze tande. Poze. Depi wè m poste yon bagay sou paj mwen, m asime l. E fè m pa fè bòz, m pa voye moute. Jan m te di w se djakout. Depi nèg yo re bagay, re joure m gen l, m ap reposte l ankò pi rèd. Fò nèg yo respekte fanatik, fò yo respekte moun ki respekte nou, moun ki ban nou respè, moun ki ban nou valè, moun ki mete n kote n ye a la. Si nou menm fanatik, nou pa konn dwa nou. Nou pa konnen se nou menm ki fè nèg yo sipèsta, fè yo atis. Kijan nou imajine w? M ap gad de kòmantè aprè bagay sa ki di a, kounye a mwen menm pou m ta wè Pouchon, pou m ta wè m ta al fè foto avè l. Yow! Sa tris wi papa. Pou sa n fè, Pouchon wi. Wowo wi, kounye a pou moun ap di a, gad nan ki nivo nèg yo rive. Nou te oblije rive la. Sa te ka rive deja, sa pa ka kontinye men just chak nèg fè wout yo men poukisa joure a la. 30 ans wi, nou fè plis tan avèk youn lòt ke madanm pitit nou wi men. Rele Pouchon mande l sa li gen a wo, li pa gen anyen a wo. Wowo menm jan, Mamann menm jan, nou pa ka chita. Bagay la cho! Kounye a lè n ap fè deriv m ap poste kounye a fanatik ap di m bagay kounye a Cliff ap di m vye de Philippe. M ap redi sa ankò, m bat lestomak mwen. Si gen 5 animatè ki gen tanperaman, gen karaktè, nou lwen. E tout mizisyen t ap respekte nou. Ay mwen m ban m nan chans a nèg. Gen ki cool relax, dayè m pa jere ti dil anba tab avèk mizisyen, monchè, m razè la, m pa ka peye kay, m pa ka peye bil mwen, n t ap ri m. E sa fè m toujou di radyo se pasyon l ye pou mwen. Si kòb la vini nan bon kondisyon m ap fè l, men pa gen bagay, pa radyo peye bil mwen, m pral di ke kèt mwa rive la, m poko gen kòb la non, fò m al di yon tenten sou Vlad Enjoy wi, pou m ka fè kòb YouTube la non, monchè, m travay di depi Chili, lè m vin la two rèd. Antouka. Nou panse n ka entimide moun, n ap di moun a kiyès pou yo byen. Si w byen a entèl, m p ap swiv ou ankò, wi mele m te fè moun te swiv mwen an. Se nou sou nou tande. Ebyen se djakout yo, si n ap kraze djaz nou kraze l, si n ap kontinye, kontinye. Lè m di sa deja fè reloaded la, m p ap ni jwe l ni pale de li, m pa ladan. M fini sa m di a.